Jwenn yon moun ki renmen w avèk tout kè l, se pa yon bagay ki fasil. Jwenn yon moun ki renmen w natirèlman, se pa yon bagay ki osi fasil. Lè yon moun renmen w avèk tout kè l, moun sa vin ede w pwogrese. Lè w jwenn yon moun ki renmen w avèk tout kè l, moun sa li pa vin pwofite w, men pito li vin ede w avanse, li pa vin detwi lavi w, li pa vin pwofite w. Moman difisil w ap travèse nan moman la pa plis enteresan pou li. Men pito li wè nan ou yon fiti. Li toujou panse demen si Dye ve, sa ka chanje. E moman difisil w ap travèse la, l ap mete men ansanm avè w, afin ke pou sa ka chanje demen si Dye ve. Moun ki renmen w avèk tout kè l la, e pa pou sa ke w genyen ki fè l chwazi ansanm avè w. Moun ki renmen w natirèlman, se pa pou kras i chwazi ansanm avè w. Men se kè l ki renmen w. Li la nan tout moman eprèv w ap travèse yo. L ap avè w. L ap mete men ansanm avè w pou nou ka avanse demen si Dye ve. Men pafwa, se moun sa yo ki konn manke respè nan fwaye yo. Poutan, pafwa se moun sa yo ki toujou maltrete. Men èske se yon moman afen ke pou ka dewoute pou di ou p ap renmen avèk tout kè w? Kontinye fè byen. Gen moun ki chwazi ansanm avè w, se pou sa ou genyen ki fè l ansanm avè w. Se pa lanmou ke l genyen pou ou vre, men poutan, se pou sa w genyen ki fè l chwazi ansanm avè w. Ou ta sezi wè, yon moun ki renmen, ki avè w pou sa ke w genyen, lè w fè yon echèk, oubyen echèk ou, se kontantman l ye pou li. Ou ta sezi tande sa. Li ka menm di li te wè sa pou ou. Paske se pa, e pa kè l ki renmen w vrèman. Se sa ke w genyen an ke l renmen. Se moun ou ye a li renmen. Se kras li wè nan ou ki fè li renmen w. Men se pa kè l ki renmen w. Men poutan, moun ki renmen w avèk tout kè l la, moun ki renmen w natirèlman, l ap la pou ou nan tout moman difisil yo. L ap la pou l ede w travèse moman difisil w ap travèse nan moman la. L ap la pou ou, pou l ede w pwogrese nan lavi. An nou aprann a valorize, an nou aprann a konprann lè moun renmen w avèk tout kè l. An nou aprann a valorize, bay valè lè yon moun renmen w natirèlman. E se si, konsa n ap avanse men nan men, kòt a kòt. Bay valè a moun ki merite valè. Bay valè a moun k ap travay pou valè. Konsa, n ap gen yon vi ki ere.